Sou nonb de polisye ki mouri ki te 25 nan debi mwa a, li pase a 27 jodi a. Nou pale avèk sou dosye Ti Je a, li di nou ke lajistis la, li deja sezi de dosye Ti Je a, li voye 19 moun ale bay pakè a, e ke 19 moun sa yo, yo mentnan y ap enstwi dosye a pou yo kapab al konnen sò yo. Li pale nou de kestyon Arnel Joseph, li di nou eta de sante Arnel stab, li an sekirite kote l te ye anvan seyans de travay la te kòmanse. Li te di nou ke Arnel te sur le point pou l egzeyate. E avan menm seyans travay la fini, li ban nou enfòmasyon ki di n Arnel est actuellement à la DCPJ en train de répondre aux questions de la police judiciaire. Sa vle di Arnel li egzeyate, plus de peur pou moun ki te di pye l te koupe, etc., li te ka mouri, li egzeyate. Mentnan, nou te wè avèk DG a, èske gen lòt otorite nan koperasyon polisyè ki tande Arnel, li di m wi, DEA te vizite Arnel. Nou te bezwen konnen, èske te gen machin ke yo te konfiske ou arete lors de l'arrestation de Arnel e konbyen moun yo arete? Li reponn non, pa gen machin, 2 moun ki te Arnel, avèk Arnel yo te deyò lòske entèvansyon t ap fèt, donk pa gen moun ke yo rive arete. Lè nou antre avèk DCP, avèk responsab polis yo sou atik ke Le Nouvelliste pibliye maten an ki gen a wè ak yon afè kidnaping e ladann yo di gen yon senatè ki ta enplike, pou l ta verifye pou nou, pou l ta otantifye enfòmasyon sa a, li reponn enfòmasyon an otantifye a 98 pousan. Li kite 2 pousan, sof ladan l li di genyen dosye sa a sanse pataje, genyen 4 moun ke tribinal de premyè enstans Pòtoprens ap tande, gen 5 lòt moun tribinal de premyè enstans de Sen Mak ap tande. Sa fè 9 moun k ap odisyone nan kad yon menm afè pa 2 jiridiksyon diferan. Donk sa ke nou menm nou panse o nivo komisyon an ki pral kreye yon presedan. Nou rann nou kont ke gen anpil efò k ap fèt an depi de mèg mwayen ki genyen yo. Nou ankouraje e pwodige de konsèy a otorite polisyè yo pou yo kontinye travay pou pèmèt lasekirite kapab tounen anndan peyi a. Direktè polis la di nou te genyen efektivman yè yon tantativ pou yo te sezi yon kamyon sou Bisantnè la nan zòn Vilaj de Dye. Ke lapolis la te met tout lè mwayen ke l genyen a dispozisyon l deyò pou l te kapab bloke aksyon an e pran kontwòl kamyon an. Se don l fè. Pou senatè non an ap site nan kad dosye yo, sa depasse la compétence de ma commission. Il y a un rapport qui a été rendu, il y a des dossiers en cours dans la justice, il y a des promesses qui sont faites par le directeur général de la police que demain, l ap voye dosye rapò ke l deja achemine bay pakè yo, y ap voye kopi ban nou. Nous autres, au niveau de la commission, n ap tann kopi yo pou nou kapab chita sou yo e pou nou wè ki fòm de rekòmandasyon nou kapab fè a Asanble Senatè yo. Sa depasse la compétence de la commission, sa pral tonbe dirèkteman nan atribisyon Asanble a pou l konnen ki konpòteman l ap genyen a ki senatè ke yo ta endekse.